Yeah. Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye. Se yon plezi pou m salye tout abòne nou yo, tout fanatik nou yo. Byenvini sou chanèl paw lan, ou menm si se pou la premyè fwa ke ou monte sou li, prese abòne avèk nou konsa ke ou menm wap fè pati de fanmi sa a avèk Koulè Lakay, wap santi ke ou menm ou lakay ou. Nan videyo sa a nou pral pale de Roody Roodboy avèk Rutshelle Guillaume, albòm li an kap soti 18 jen kap vini la, ebyen Rutshelle jodi an li lage mizik ki se M pa la ankò, ebyen mizik sa ke Rutshelle li menm li lage an kote ke li ta pral fè yon tweet, nou pral li pou ou an reyalite kisa ke Rutshelle li menm li te di nan pòs ke li menm li fè an. Ou banm tout chay pote, kounye a se yon lòt vi ke mwen menm map trase. Aprè sa li mete hashtag MPLA ki vle di m pa la ankò. Ta sanble ke tweet sa li menm li deranje Roody Roodboy e Roody Roodboy li menm li pral fè entèvansyon pa l nan yon lòt tweet kote ke li menm li ta pral reponn konsa. Moun ki pa gen konsyans lan toujou ap lage chay sou do yon lòt moun. Se konsa ke Roody Roodboy li menm li te reponn anba pòs Rutshelle li menm li te fè a. Èske sa li menm li gen rapò avèk Roody Roodboy, sa Rutshelle li menm li poste an, nou pa konnen. Pou mwen menm m kapab di nan M pa la ankò an, tweet sa ke Rutshelle li menm li fè an, se yon tweet kote ke li menm li kapab chwazi yon verse nan mizik lan epi li poste l, epi li mete hashtag MPLA. Men èske li gen rapò an reyalite avèk Roody Roodboy? Nou pa konnen. Men sonje ke 2 moun sa yo menm yo te nan yon relasyon, nou te konnen kisa ki te pase. Nou pap vin releve tout bagay sa yo. Ta sanble ke se bagay sa ankò kap kontinye kote ke Roody Roodboy li menm li fè konnen ke Rutshelle li menm li son san konsyans, li toujou ap chèche pou l gen rezon malgre se li menm ki te antò. Di m kisa nou panse an reyalite sou sa ke Roody li menm li di an e sou sa ke Rutshelle li menm li lage nan vès mizik li an ki se M pa la ankò. Pa neglije al achte mizik sa, li sou Spotify, li sou tout platfòm yo deja pou w kapab ankouraje albòm kap soti 18 jen kap vini la. Randevou an li menm li a 6 zè. Nou konnen ke Rutshelle li menm li pral lage videyo lirik mizik sa, m kwè ke nap kapab jwenn pawòl sa nan videyo mizik sa e M pa la ankò se yon bèl grenn mizik, si w poko tande l al fè sa kounye a epi achte li, ret tann albòm QQA kap sòti, pil bèl atis ki sou albòm sa, kote ke Rutshelle li menm li te gentan fè soti lis lan deja, nou menm nou te fè yon ti pale nan videyo deja sou albòm nan, ou kapab ale nan videyo nou yo wap kapab wè tout enfòmasyon sou sa ke nou menm nou di de albòm Rutshelle li menm kap soti an. Se la ke nou menm nou chwazi mete yon fen avèk jounal atis yo. Nap wè byento pou yon lòt videyo. Mèsi paske ou chwazi Koulè Lakay. Pa bliye bay videyo sa yon boul like, kòmante ak pataje. Envite zanmi w vin fè pati de fanmi sa. Nap wè a la pwochèn. Se sèl koulè lakay, menm lè w pa lakay ou, ou santi w lakay ou. Gade kote m ye la kounya la, m nan ofis mwen wi la. Ak koulè lakay, w ap santi w lakay ou. Koulè lakay. Si w bezwen konn sa k ap pase nan tchèmay la, pa ezite abòne sou chanèl sa. Si w bezwen konnen story sou atis yo, pa ezite abòne sou chanèl sa. Koulè lakay li ye.